Hey guys, sa k ap fèt? Give Entrepreneur. Hey, gade non guys. M vin pataje yon bagay ansanm avèk ou la. M vin ba w youn nan sekrè. Menm lòske w pa gen gwo lajan, men w ap toujou alèz. E lajan ap toujou vin nan men w, menm lòske se pa gwo lajan. W ap viv alèz, mwens tèt fè mal, mwens twoub, w ap plede panse. Youn nan pi gwo sekrè lajan, sekrè ki rale lajan, sekrè k ap fè w gen lajan, avèk du tan, ok, avèk swè nan fwon, travay di, k ap fè w gen lajan, k ap fè w quelque chose demen, m vin pataje l ansanm avèk nou. M te di nou sa kèlke fwa pase, lajan se yon bèl fanm, li renmen lè w ap cheri l, li renmen lè w ap trete l byen. Se menm jan, si w bezwen gen lajan, ou bezwen trete lajan byen. Youn nan pi gwo bagay lajan pa renmen, se ke lajan pa renmen moun ap pran l al mete l kouche labank. Lajan pa renmen sa. Lajan pa renmen moun ap pran l ap plede mare l, peze kou l. Non, lajan pa renmen sa. Lajan renmen libète. Lajan renmen lè w genyen l, ou pran l, ou lib. Kòmsi ou envesti l, ou depanse l, ou achte avè l. Ou pa konn yon diferans antre yon moun ki ap fè gwo lajan avèk yon moun k ap fè ti lajan. Yon moun k ap fè ti lajan li viv pi alèz, pi pwòp, pi santi bon ke yon moun ki plen lajan. Ou konn ki rezon k fè sa? Se paske moun ki ap fè gwo lajan, li plede ap sere lajan an, li p ap depanse l, li p ap met rad sou li, li p ap fè kò l byen, li p ap fè tèt li plezi. Poutan moun k ap fè ti lajan, li toujou alèz, li toujou fre, li toujou bagay. Poukisa? Se paske lajan renmen libète. Sa m ap di w la la, li gon diferans antre yon moun k ap plede depanse lajan l nenpòt kòman. E pa sa m vle di. Men lajan bezwen libète, lajan bezwen lib. Lè w ap fè lajan, pou w ap depanse lajan, pou w ap envesti lajan, pou lajan kapab rale lajan ba ou. Lajan se li k rale lajan. Yo gon bagay yo toujou di, lajan al ka lajan. Lova a la rivyè, lova a la mè. Ebyen lajan se konsa l ye. Si w pa gen lajan ki pou rale lajan, lajan p ap vini. Gen moun ki di moun, gen moun se dyab, gen moun se, gen moun e pa oken dyab moun nan gen. Se paske moun nan gen lajan, li envesti l, lajan rale lajan ba li. Si w ta bezwen gen lajan, pandan m ap pale avè w la la, ou pa bezwen gen anpil lajan. Sa w genyen an, li rele lajan. Envesti l, l ap rale lajan. Tounen envesti l, l ap rale lajan. Lajan rale lajan. Men sekrè lajan, tande gason. Ou menm jèn gason, jèn fi, sispann met lajan w labank sou pretèks ke w ap tann bank lan mete yon zewo vigil konbyen pousan pou ou chak mwa. Envesti l, l ap rale lajan. Ou gen 100 mil reyal, ou gen 100 mil dola, ou gen 1000 dola, ou gen 500 dola, ou gen 50 dola, envesti l. L ap rale 30, 40, 50 dola ba ou. Envesti 1000 dola, l ap rale yon 2, 3, 4, 500 dola ba ou. Valè l rale a, se envesti lajan, se lajan ki konn bout lajan ki pou rale lajan ba ou. Se sekrè sa m te vin pataje avè w, Give Entrepreneur. I love you guys. Kenbe fèm, ok.